Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël Jean Enel, yon salitasyon espesyal a tout abòne nou yo e moun k ap toujou swiv nou yo. E jodi a nou nan dezyèm epizòd e kou nitrisyon nou genyen chak semèn nan. Se sante w an premye, se kou a e konsa l rele. Lòt jou nou te wè, nou, m ap eseye fè yon revizyon sou sa nou te wè. Dènyèman nou te poze yon kesyon, nou te di kisa kò w bezwen pou l ka rive viv an sante. Nou te di kò w bezwen manje, li bezwen nitriyan oubyen aliman e nitriyan. Nou te bay 5 e nou te rezime tout sa kò a bezwen an an 5 pati. Nou te di li bezwen dlo, li bezwen pwoteyin, li bezwen idrat de kabòn, li bezwen vitamin, li bezwen mineral. Ebyen, kisa dlo a ye li menm? Dlo a se yon aliman e yon nitriyan. Men jodi a nou poko ap pale de dlo a paske gen yon bon rale pou nou fè sou li. Ann ale nan nitriyan yo. Nitriyan yo se pwoteyin, idrat de kabòn, grès, vitamin, mineral. E tout sa n ap gade yo, 5 sa yo se nitriyan yo ye. Konbyen tip de nitriyan ki genyen? Jodi a nou pral fè detay sou tout nitriyan yo paske nou wè nou genyen 5 nitriyan la, si nou retire dlo ladan l, si nou retire dlo a, nou gen 5 nitriyan. Nou pral wè konbyen tip de nitriyan ki genyen. Paske nitriyan yo klasifye an plizyè pati. Nou pral fè yon klasifikasyon pou tout nitriyan yo. Pa bliye, yon aliman se tout sibstans oubyen yon melanj sibstans ki genyen orijin animal oubyen vejetal oubyen mineral oubyen ki gen yon fòm natirèl. Se sa ki aliman. E se youn nan rezon nou gen pou nou retounen sou afè dlo a. Repons nou genyen, konbyen tip de nitriyan ki genyen, nou di klasifikasyon nitriyan yo. Nitriyan yo, yo divize an 2 pati. Genyen makwonitriyan, genyen mikwonitriyan. Ki diferans ki genyen ant makwonitriyan e mikwonitriyan? Si n ap gade, si nou t ap tradui sa an kreyòl, makwo, n ap tradui l pa gwo, mikwo, n ap tradui l pa piti. Ebyen, sa vle di makwonitriyan se gwo nitriyan. Pi devan nou pral wè pou kisa nou rele l makwonitriyan. Mikwonitriyan se ti nitriyan. An nou tou di pou kisa ou rele l makwonitriyan. Makwonitriyan, yo, ou rele l gwo nitriyan, se paske w ap bezwen yo an grand kantite, kò a ap bezwen makwonitriyan yo an grand kantite. Se poutèt sa yo rele l makwonitriyan. Tout nitriyan kò a ap bezwen an grand kantite, grand kantite, yo rele l makwonitriyan. Sa w ap bezwen an ti kras kantite, yo rele l mikwonitriyan. La m poze yon kesyon, kisa ki gen nan makwonitriyan? Makwonitriyan yo, kisa yo gen ladan yo? Kisa k ladan yo? Pa bliye nou te fè yon rale, nou te di nitriyan yo se 5 li ye. Pwoteyin, anba a n ap gade l an pati an vè lan, nou te di se pwoteyin, idrat de kabòn, grès, vitamin, mineral. Ebyen, makwonitriyan yo se idrat de kabòn, pwoteyin e grès. Nou gen pou n fè detay pi devan kisa ki idrat de kabòn nan. La a, n ap gade nan nitriyan yo, gen 3 pati ki antre nan makwonitriyan. Nou jwenn pwoteyin, idrat de kabòn, grès. Nou jwenn 3 pati sa, li fè pati makwonitriyan. Nou gen pou nou fè detay pou nou bay chak pati sa, kisa yo ye, idrat de kabòn, pwoteyin e vitamin. Kisa idrat de kabòn yo? Kisa idrat de kabòn yo ye? Tout idrat de kabòn, nou ka di se makwonitriyan. Si yon moun ta di kisa idrat de kabòn ye, idrat de kabòn se yon nitriyan, men li fè pati makwonitriyan. Ki itilite idrat de kabòn yo genyen? Idrat de kabòn yo, sa yo fè nan kò a, yo bay kò a enèji. Chak moun k ap viv sou tè a, si moun sa bezwen pou l viv an bòn sante, li oblije manje 50, 60 pousan idrat de kabòn chak jou. Kèlkeswa moun nan ki bezwen viv an sante, li bezwen 50, 60 pousan idrat de kabòn. Fò l manje, nan manje l ap manje yo, fò l ka jwenn 60 pousan idrat de kabòn nan sa l ap manje chak jou. Si yon moun gen karans an makwonitriyan, kisa k ap pase l? Oubyen an idrat de kabòn? Moun sa, sa k ap pase l? L ap gen yon feblès. E sa k fè gen anpil moun ki soufri feblès, sa vle di moun sa manke makwonitriyan. Kounye a, kesyon nou poze, nan ki aliman mwen ka jwenn idrat de kabòn yo? Ebyen, se la nou rete pou nou pa fè videyo a twò long, nan pwochen kou a, n ap vini avèk tout, n ap vini ak yon lis manje, yon lis manje pou nou di men lis manje ki gen idrat de kabòn yo. Si kò w bezwen 60 pousan idrat de kabòn pou l viv an bòn sante, fòk nou konnen premyeman nan ki kalite manje ou ka jwenn idrat de kabòn yo. Nan pwochen kou a, n ap vini ak tout manje sa yo, n ap di men lis la e n ap moutre manje yo. Kounye a pou tout moun konnen manje sa yo, fò w fè tout efò k posib chak jou pou manje 60, yon bon kou ladan l, plis ke mwatye nan sa w ap manje pa jou pou w ka rive manje 60 pousan idrat de kabòn. Se te yon gran plezi jodi a pou m te ansanm avèk nou. Babay.